Lizay tout moun, epi onè respè, lasosyete nan lakou gratitid. Aprè nou pase plis ke 2 mwa ap pale de kòman mizik la te brase lan peryòd de merengue, soti lan ane 30 yo pou rive 1950, Lakou Gratitid gen privilèj entwodui jodi a lan edisyon sa a, aterisaj Konpa Dirèk. Men, pou nou pale de pwosesis ki pral kreye Konpa Dirèk la, nou envite kanmenm de chèchè ki konn kesyon sa byen e ki yo menm rakonte ki sa k te pase. E chèchè sa yo, mizisyen konpozitè sa yo, se Maestro Jean Jean Pierre, se Maestro Raoul Guillaume, nou genyen Herby Widmaier, Maestro Issaël Saé e Nemours Jean Baptiste li menm. Fò nou di n se pa sèl edisyon n ap fè sou kesyon nesans Konpa Dirèk, nou panse a on moun tankou Mario de Volcy ki dokimante anpil, anpil sou kesyon sa, ke sètènman ke n ap genyen yon ti echanj avèk li pou l pote anpil detay adisyonèl sou kesyon sa. Men, nou toujou nan pèspektiv kenbe memwa Maestro Jean Jean Pierre vivan, toujou fon rale yon chapit lan un panorama de l'histoire de la musique haïtienne pou nou kapab fè sonje tout travay de rechèch ke l te fè sou mizik popilè ayisyèn. Alò n ap di an twa ou kat pwen, pa twòp, paske ni sa Maestro Jean Jean Pierre di nan tèks li, ni resi ke Raoul Guillaume, Issaël Saé, Herby Widmaier avèk tout Nemours Jean Baptiste rakonte gon inanimite nan sa yo di. Donk nou p ap rete twòp pou nou bay twòp detay, sinon n ap relve kat pwen ki pou nou menm fondamantal nan sa ke li te di. Li di trè klèman ke se an 1955, Nemours Jean Baptiste e virtyòz Weber Sicot yo te fòme Conjunto Internacional, e lan menm lane sa a, an 1955, le 26 jiyè 1955, yo te pral bay premye konsè yo sou plas Sentàn. E kèk semèn aprè, Weber Sicot kite Conjunto Internacional, e Nemours Jean Baptiste pa t pran tan pou l te fòme ansanm o Kalbas, ki te pote non klèb ke l te konn jwe a, ki se te Klèb Jean Luma. E ansanm o Kalbas la te kite Kèskòf pou l al etabli l lan Kafou nan peryòd sa. Men sa ki enpòtan pou n di nou, se ki ritm ke Nemours Jean Baptiste te privilejye lè l te kòmanse avèk Conjunto Internacional. Li te privilejye Grenn Siwèl Twoubadou ke Maestro Jean Jean Pierre fon long pale lan menm esè sa sou evolisyon Grenn Siwèl avèk Twoubadou. Men Nemours Jean Baptiste pa t jwe sèlman Grenn Siwèl, Twoubadou, ritm sa yo. Li te jwe tou merenglant, li te jwe, paske fò nou di nou ke lan peryòd sa a, se te Grenn Siwèl, Twoubadou, merenglant, e te gen yon enfliyans, li te gen yon enfliyans de mizik kibèn tou, don guaracha e le son montuno. Men nan epòk sa a, pou n konprann pi byen aterisaj Konpa Dirèk la, te gen de gwoup ki te konn soti an Repiblik Dominikèn, de gwoup sa yo rele mereng an Repiblik Dominikèn ki te konn vin jwe ann Ayiti. Yo te kòmanse trè popilè ann Ayiti, men sa ki te enpresyone Nemours Jean Baptiste, se jan Ayisyen yo te danse mereng lan. Donk, li te trè, trè anchante, li te trè enpresyone pa sa, e se sa ki te pral mennen l li menm fè nyanse ritm ke l te konn ap jwe yo. Bon, daprè sa Maestro Jean Jean Pierre di, e gen youn patikilyèman ke Michel Desgrottes gran konpozitè ayisyen, gran mizisyen, Michel Desgrottes se li menm, nan resi ke l rakonte, ki di ke se Conjunto Dominicano ki se gwoup ki te pral pi enpresyone Demon Jean-Baptiste, e li te menm mande Kwetzer Duroseau, tanbourinè l, pou l eseye rapwoche l de ritm sa a, pou li menm li te fè yon miksaj ant richès ritm ke nou te genyen yo avèk merengue de Conjunto Dominicano. Donk, de 1955 pou tout 1957, 1958, konpa dirèk te deja taye banda, men avèk enfliyans gwoup mereng ki soti an Repiblik Dominikèn. Men daprè Jean Jean-Pierre, menm si Nemours Jean-Baptiste te gen enfliyans gwoup sa yo, li pa t divòse, li pa t derasinen, li te kenbe baz de tout travay ki t ap fèt avèk Dòdòf Legwo e nan peryòd sa a, e Issa El Saieh, Jean Jean-Pierre, paske pa bliye, e tout travay ki fèt avèk Jazz des Jeunes tou, ke nou te fè yon flash sou li avèk Antalcidas Murat e René Saint-Othe, e Gérard Dupervil. Donk, nou pa pral pale twòp de konpa dirèk jounen jodi a, se yon flash nou fè sou kòman konpa dirèk rive ateri. N ap genyen tout rès ane a nan edisyon ke n ap prezante yo pou nou pale nou de lòt gran konpozitè. Men pou le moman, donner à César ce qui est à César, fò nou bay Nemours Jean-Baptiste respè, fò nou bay Weber Sicot respè li kòm de tenò ki patisipe lan envante ritm konpa apati don melanj de travay ki te fèt pa ene yo e de travay kiben, mizik kibèn e sitou mizik mereng an Repiblik Dominikèn. Donk bon vizyonman e bon aterisaj konpa. Les deux ténors te jwe nan menm òkès, nan yon menm gwoup. Lorsque je dis les deux ténors, m pale de Sicot et de Nemours. Yo tou de te jwe nan yon otèl yo rele Astoria. Il fallait quand même ke yo bay satisfaction à des péripatéticiennes ki te à l'horizontale le soir et à la verticale au cours de la journée. Gon bann kanaval prezide pa Nemours ki fè, ke yo rele bann Tana, du nom de la Marikoutana, ayant comme thème musical Ay Tana, la Marikoutana, devenu Ay Kalbas, machann vin vann kalbas. Machann kalbas, vini vann kalbas, avèk Jean Lumas, pou kalbas kanpe, avèk Jean Lumas, pou kalbas kanpe, avèk Jean Lumas, pou kalbas kanpe. Konpa se yon mizik de danse. Se yon mizik ki fèt pou danse. Fasil a danser, fasil a retenir. Ou gen nan yon kawo mozayik, w ap danse li. Se yon mizik de dans. Li p ap chèche yon lit angaje oubyen pou ap chèche des tournures nan lespri w, pou ap kojite yon bann bagay. Li pa nan tout bagay sa yo. Nemours li menm pa t janm nan tout bagay sa yo. Men pa bliye tou ke li te ede en cela par des musiciens qui étaient des élèves d'Augustin Bruno, ki konstitye la pépinière pou fanfa e mizik palè a, ki te bon lektè. Li te ede en cela pa Ti Duroseau, ki ekselan akòdeyonis. Li te ede en cela pa Julien Paul, ke vwa a mèt pa t ekstraòdinè, men se yon vwa ke w admèt. Mesdames et messieurs, je dois vous dire. sûr que quand je chantais avec Raymond Jean-Baptiste, c'est l'une de mes compositions que j'aime le plus. Et j'ai dit à ma femme, lè m mouri, depi lè m mouri a, kòmanse jwe tune nimewo 3. Tout seri Nemours se mwen ki anrejistre l, jiska tou resamman. Di manman cheri, ala ou bèl, ala ou bèl, kou lanj nan syèl. Di manman cheri, ala ou bèl, ou bèl tankou yon toutrèl. Yo vin entwodui le güiro, grayaj la, güiro, ki pa t egziste nan òkès ayisyen. Li vin egziste avèk Nemours Jean-Baptiste, li vin egziste lè Siko nan bò pa li al fè Kadans Ranpa. Donk, la se l'acte de naissance de ce que nous appelons le compas. Mwen vin rele l konpa dirèk, se paske tout mizik mwen konpoze, m te konpoze yo sou yon sèl alur. M pa t mete twazyèm akò ladan l, ni akò aksidantèl. M te kite l nan premye, dezyèm. Alò, yon mach premye, dezyèm, ki siyifi m di l ke m p ap chanje li, epi bas la ap mache 1, 2, ki fè m te rele l konpa dirèk. Nemours se yon lòt kalite mizik. Paske gen de kalite mizik. Nemours se yon kalite mizik yo rele grenn siwèl. Sètadi ke mizik la pa tèlman fèt sou patisyon, li fèt sou rit. Ou konprann? Avèk Nemours, monchè, pye w ap danse kanmenm. Ou konprann? Mwen menm, pye w ap mache, men zòrèy ou ap tande tou. Ou konprann? Nemours te ritmik, ou konprann, li te trè bon. Trè bon, trè bon. Robert Sicot ak Nemours Jean-Baptiste ansanm. Yo grandi nan santiman sa a ansanm. Yo vin sende, epi l vin fè Kadans Ranpa l ki sinonim de konpa dirèk. Sèlman gon ti, yon sèl ti varyant nan klòch la, nan gong nan, youn fè tat, tatap, tap, tap, epi lòt la fè tat, tatap, tatatap, tap, tap. Sa sèlman. Alò, m ap tou di w tou, Robert Sicot, antanke saksofonis, bliye sa. Pakèt afè. Non, Robert Sicot, se pa pou di, ni lòt frè Robert Sicot a, ki te jwe twonbòn avèk twonpèt. Se de mizisyen ki vrèman, vrèman kapab, wi. Se pa mizisyen konsa, konsa, non. Tou lè de te trè bon. Mwen menm, sa k fè m admire Nemours, se ke avèk le peu ke l te genyen an, li bay maksimòm. Mesye yo pa t konn twò li mizik, yo pa t konn sesi, yo pa t konn sela, men sa yo te konnen an, se te rit la, epi yo vrèman, ou konprann, youn te rele pa l la konpa dirèk, lòt la te rele pa l la kadans ranpa, yo bay non, diferan non, men yo te bon anpil, anpil. la t ap fon batèm. Li di fò l fon bal. Rat t ap fon batèm. Li di fò l fon bal. Ki mizisyen li pran? Li pran mizisyen chat. Lè l te fè minui, yo fèmen tout pòt, yo manje tout rat. Lè l te fè minui, yo fèmen tout pòt, yo manje tout rat. Yo manje manman, yo manje papa. Yo manje tantin e yo manje tonton. Yo manje marenn, yo manje parenn. Yo manje manman, yo manje papa. Yo manje tantin e yo manje tonton. Yo manje marenn, yo manje parenn.